Ok, ok. Wè, jodi a la, wè, jodi a, sa n ap fè a la, bay lafwa. Men sa k pase menm. Ou sonje m te pale avè w, m te pran kòb ou nan men w. E mwen m pa fè vye travay. Depi m te gentan di w wi, e wi nèt. Men talè. Men kanpe la nou fè. Sa k pase? Tande, ou konn misye deja, wi. Tande, tande. Ou sonje w pa ka tiye m. Dayè mwen k ba w pwen pou w pa pran bal. Men sa k pase. M pa vle pou moun yo al ba w pwoblèm pi devan. Sa n ap fè baz? Men avan tou, ou konnen m sezi, paske m pa t panse w t ap ban m vizit konsa non. Non, men travay la m vin fè pou w la menm. Sa w gen la, sa w gen la menm baz? Men sa n ap fè la. Li pati l pa ka ale. M konnen depi l ale m ap fè l kanpe dwat devan m pa ka deplase. Men sa n ap fè. M vin la, w ap kòmanse rele moun m te gen plan avè l yo. Rele yo sou telefòn oubyen? Wi, w ap di yo konsa, ou gen yon sipriz pou yo. Epi lè yo vini, ou pral wè sa k pral pase. Pa gen pwoblèm. Ou deja konnen tout sa w di, depi tout bagay ou di, se tout bagay ou di. Ok. E fò w rache ti bagay sa yo k ap pique nou nan la. M ap jere sa. Patizan, tande m non baz mwen. Vini m pale w kounya la. Dakò? Ya, ou mèt vini nan baz la monchè. Ou deja konn, ou konn kote m konn, ou konn kote m toujou. Ou konn kote m ap ye. Ebyen ok, jere sa vit baz mwen. Fè rapid wi men, m ap tann ou. Ya. Bon, m gentan konnen la papa, depi m soti la, ou pa soti konsa non. E lave m ap lave w la wi baz. Lave w klè wi. Men, m p ap ba w manti non. Ou konnen m renmen jan w travay, m renmen jan w bagay. Ou konprann? Bon, ou wè sa w fè a la, li vrèman bon pou mwen. Paske depi moun yo vini la, oh, sa k pase menm, sa k pase menm? M ap ba w respè a. Ou mèt vini monchè, ou mèt avanse. Ou konnen, ou konnen, m te gentan pale avè w. E pa tè sa m te vin wè menm. M te gentan pale avè w deja. Se pa fasil menm. Se sa k fè m vin a misye la. Donk, e ou konn sa w pral fè a misye. Èske w di, ou vin ansanm ak misye, mennen ban m. M mennen misye la, bon, se ou k konn sa w pral fè avè l. Men, men, kote mon zam nan? Non, se pa fasil. Pa fasil, poze w, poze w. Men monchè, kòb mwen fin deyò menn. Se pa fasil, frè m. Zam sa pa Non, se pa fasil menm. Fò nou ban m zam menm. Fò nou ban m zam menm. Se pou pa twò ta pou sèlman. Fò nou ban m zam menm. Se pa fasil m di w non menm. Oh, e misye si misye pa pran, konba nan lè. Oh, zam nan bon, epi misye pa pran mesye. Lè nou pa ka mesye. Misye si misye pa pran mesye. Oh, misye gen zam. Men. M ap rive sou w tande. Men ankò yon bagay yo pase. M te di misye sa. Sa pa ko fini non. Mwen menm m te pale a misye. Wè, gon lòt zam ki ret ankò, men sa pou m fè misye a m pa ko fini avè l tande. Wè m wè la, m ap vini tande. Dak, w ap tounen? Kot misye? Mwen m ap mande pou li. Mwen m ap mande pou li. Misye pa, misye pa piti vre non. Wi, ou. Misye pa t swiv mwen non. E pa ou ki te pran zam mwen, ou te bay. Non, e pa, bon, ou wè misye se pran l pran sou mwen. E mwen menm m byen kontan li vin la. Ou pa konn kisa k fè w la kounya la. Tire sou misye. Ou pa konn kisa k fè w la. Non, pa fè sa. Misye deja konnen, ou deja konnen. Nou pa la misye. Se dyab li ye. Non, misye pa ka fè nou anyen, paske se menm nou menm. Se dyab li ye. E m byen kontan pou ou a, man. M tèlman kontan sa misye fè a, anpil. Ou kontan sa misye fè a? Mwen m pa kontan mwen menm. Paske l rele misye pou l pale ansanm avè l. Wi, mwen m pa kontan mwen menm paske mwen menm depi wè m rive devan misye, m pa konn kisa m ap fè mwen menm. Ok. Ok. Yo, kouri, kouri non. Vin pale w apa. Konn sa k pase? Sonje ou pè tire m, ou ale pou tire m. Ou pa santi w pè twòp? Men pa m nan ap rive tande. E wè, m ap touye w nan jou w la. Ou wè sa, Jason? Ala kon dyab m sot kwaze la ou menm. Granmaten sa w ap kwaze avèk dyab. E pa granmaten non baz, ala kon dyab m sot kwaze la ou menm. Se pa sa non, n ap mache vòlè afè moun y ap fè nou fou. Granmaten sa pou di nou dyab devan. Vòlè n ap vòlè afè moun yo fè nou fou. Mete tèt mwen, se menm nèg levanjil la tande baz. An ok m ale tande baz. Granmaten sa moun ap di konsa. Sè Sheva, kòman w ye? Ah, ou konnen, mwen te bezwen pale avè w paske nou te nan legliz la, mwen, kounye a nou sòti legliz, se sa fè m te di w nou chita la pou m ka pale avè w. Ok, m pa gen pwoblèm non, ann pale. Ah, palan de sa, ou konnen mwen fenk konvèti, gen de seri bagay mwen poko aplike, m bezwen konnen plis, paske mwen konnen se manm legliz ou ye, ou kapab ban m plis enfòmasyon. Wi, m pa gen pwoblèm. Ou konnen lè kòmsi ou fèk konvèti, bagay yo difisil anpil. Paske gen bagay ou te abitye fè kounye a ou p ap ka fè yo ankò. Men depi sa, m pa ka fè. Tankou nan abiman w, nan fason w pale, fò w aprann kòmsi pou w aprann metrize w. Kòmsi lè w te deyò a, yon moun te ka pale avè w, otomatikman moun nan pale avè w, voye l anlè. Ou pa tranpye. Kounye a ou p ap kapab. Gen anpil lòt bagay toujou. Ou te abitye met pantalon, mete tout bagay, ou pa ka fè yo ankò. Ah, m pa ka met pantalon, mete. Ou ka mete, kòmsi yo, gen legliz ki pa dakò kòmsi ou mete pantalon an menm. Men gen legliz tou ki dakò, egzanp kote m ye a, li pa dakò. Li pa dakò pantalon. Epi kounye a, sè Rose, tankou pantalon yo, mwen pile yo, m ap bay moun yo. Epi kounye a, m pral achte wòb paske mwen menm kote m ye a, mwen santi m byen, mwen santi m alèz. Lè m pral legliz, pou m ka santi m byen, m ka achte bèl wòb, bèl jip pou m kapab al legliz byen. Yon lòt bagay ankò, fò w saj. Ou pa ka pale avèk moun nenpòt fason. Gen bagay ou pa ka fè, paske bagay yo kòmsi, pandan w konvèti a la, gen anpil moun ki va vin sou chemen w, kòmsi ou te deyò a pou w retounen ankò. Ok, an palan de sa, sè Rose, si yon moun pale avè m, m ka reponn li? Ou ka reponn, depan jan moun nan pale avè w la. Oh, ok, ok. Men kòmsi tèl mo, tèl larepons, kanpe fè de ran nan lari, bagay sa yo pa ka fè yo ankò. Bay m te renmen sa wi, sè Rose. M pa ka swiv nou non. Ou pa kapab kounye a. Yon lòt jou. Wi, depi w konvèti. Depi w retire Kris di w, si kòmsi w ap viv nan Kris la, ou se yon lòt moun. Bagay ansyen yo pase, kounye a e bagay nèf ki pran plas ou kounye a. Ok, mèsi sè Rose. Mèsi anpil, anpil, anpil. Paske sa m pa t ko aplike, m pa t ko konnen yo vrèman. Se toujou yon plezi pou mwen. Kòmsi depi w bezwen konsèy, toujou vin kote m, m ap toujou konseye w, m ap toujou ede w. M la pou ou. Epi ok, sè Rose. Mèsi anpil, anpil, anpil. Dakò, ou pa bezwen di m mèsi. Tout bagay kòmsi tout se gras. Nou jwenn li gratis, nou bay gratis. Se konsa sa ye. An palan de sa, ou pral lakay ou oswa ou pral M prale. Ok, n ap konte. N ap wè pita nan sèvis la. Ok, mèsi. Mèsi, sè Rose. Mèsi anpil, sè. travay pou mwen la. Kilè w gentan deplase la? Ou ta rete sou kòb la, Non, m pa wè lè w ale ou menm. Yo, m pa di kòb pou ou, m pa vin konn tout bagay sa yo. Si m pran esplike w la, tèt ou ka eklate nan la. Ban m lòt dam nan gen pou l vini ann tann li. Mwen menm sezi, m pa konn lè w vini. Mwen nik wè w la yon kadè, chache w m pa ka jwenn. Mwen wè la, e pa mwen sèvant la non. M gen frekant avè l. Oh, non, non, m toujou depi w wè misye la ou mèt poze w. Pale ansanm avè w. Mwen depi w wè Sa k pase menm? M anfòm, m anfòm. E nèg plat la? Non, mwen menm m ap fè. Se pa nèg sa m peye w pou elimine a? Wi, ou pale avè m vrèman vre e ou peye m pou m elimine misye. Men, Li menm devan nan men, sa ki esplikasyon te gen Se pa fasil la. Kòman, kote sa menm la? Ou wè jodi a baz. Jodi a se Non, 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 se pa fasil. Kòman pa fasil la? Kòman pa fasil la? Ki presyon sa l ap ban mwen la? Ebyen, m pa di m t ap kontra avè w. Èske m pa di m t ap kontra avè w? Ou bezwen zonbi nan peyi si. Ou bezwen zonbi? Ebyen, jodi a m pral wè mwen avè w, kiyès ki zonbi? M pral wè mwen avè w, kiyès ki zonbi? Sa k pase menm? Apa misye pa pran menm? Misye pa sit. Baz, m pa rete non mwen, m lage pye m, ou menm ou mèt rete. N ap kraze pi devan tande. Ale, ale, ale! Nou konn prensip la deja. Mwen m p ap ka rete la. Wè m prèske fin ak travay nou an pou nou tande. M p ap ka rete non, fò m al fin fè travay la. Epi apre sa m bezwen w tande mwen. Ou gen yon kou, ou gen yon kou la, Robert. Se pa timoun piti non. Non, m p ap di anyen ankò. E kòmsi mwen m te pi danje ke lòt nèg la. Ou genlè panse lè m pa vle kole, lè m pa vle kole bò kote misye. Men ou wè nèg ki te egzile Egi a, nèg sa ki te egzile anperè Egi met misye nan plas li a, moun sa pa senp non. Antouka, pwochèn fwa lè misye retounen vin la ankò, m p ap la non, w ap la pou kò w. Kòman sa? Wi, pou kò w w ap la. Sa vle di ou p ap la ansanm avè m? Non, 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 m p ap kote moun djab konsa. Ah monchè, bon ou konn misye deja menm. Non, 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 non. M p ap ka rete, m p ap ka rete menm. Wè nèg la kanpe la, lè w gade w pa wè l. Men mwen menm se yon jan krent. Ah, ou menm. Mwen se yon jan krent, men m pa bay tèt mwen pwoblèm paske se misye k ap travay pou nou. Non, w ap rete la. E sa se yon kou l ye, ou konnen deja se yon plan l ye. Men m pa t janm panse misye te fò konsa menm. Ah, ebyen kounya la w wè sa. Ou wè sa. M byen kontan w wè sa. Oh. M byen kontan w wè sa. Wey, wey. Sa k pase ankò? Sa k pase ankò? Bon, sa k pase? Ou mèt kòmanse prepare sèkèy ou met la. Sa vle di ou sot dè touye m la kounya, ou fin manje lajan m ou dè touye m? M p ap vin mouri la ankò non baz, m p ap vin mouri. Kè m fè m mal pou ou tande. Kè w fè mal pou mwen? Fè kòm met sèkèy ou met la. Mwen menm m pa anvi tande w ankò, m pa anvi tande w. Souple wi, se sèkèy ou fè. Bon san zonb ou ye, sa w pral oblije. Kisa w ye menm? Kisa w ye menm? Èske Bondye w ye? Lè m pran met nan peyi stil la w ap konn sa m ye tande. Sa manzè te panse la? Li pran pòz li renmen lajan, li konnen. Lòt semèn nan la nan peyi stil mwen pral travay. Yo zanmi m, sa gen zanmi m? Sa gen m pa tande menm. Yo, on konsèy m vin mande w la. Monchè men, m ta ale kot nèg yo men, m ta bay yon kòb men. Ou konnen, gon kòb m te pèdi deja men, wè sa m di w? De bagay pastè ki ta fè m jwenn fanm, m pa gen kòb la, m pa jwenn fanm nan. Epi kounya la men, lè m ale men, m t al bay yon kòb men pou bandi yo te ka touye misye pou mwen. Lè m ale men, bandi yo rele misye, bandi yo al fè m kwaze ak misye men. O, o, m tire sou misye, misye pa pran men. Tout sa m fè men, m fè tout sa m fè sa non men. Bon bon ide non. An, se pa kote m te mennen w, kote te bò sa m te mennen w la? Kote w pa gen rezilta? Non. Misye di m konsa l pa ka touye misye, li rele misye, l fè m kwaze avèk misye menm. Menm tire sou misye, m pa jwenn, m pa ka Monchè, si w wè w tire sou misye, wè bòs sa voye w, voye w kote w, voye w al fè yon aksyon, pou wè w pa ka fè aksyon an, Baz, ou pa gen lòt bagay pou fè. Se sèl Bondye ki ka fè yon bagay pou ou. Pa gen lòt chwa, baz. Se sèlman Bondye. Vo mye ke ou lage sa nan men Bondye, se men Bondye, epi w ap jwenn li, w ap jwenn li. Sa misye ap fè m pè ankò, men. Misye ap fè m pè, men. M sezi misye l pa pran, men, epi m kouri. Oh, kouri m kouri a, men, m al kwaze avèk misye pi devan ankò. Bondye pa gen anyen l pa fè. Ok? Bondye pa gen anyen l pa fè. Èske w kwè Bondye te ka ede m nan bagay sa? Bòs, bòs mwen, lage sa nan men Bondye non. Tout sa ki difisil pou lòm, li fasil a Bondye. Ok? Pa gen anyen, pa gen anyen sou tè a. Reflechi m ap reflechi la, men. Mwen pou m fin bay tout kòb sa menm. Tout bagay. Yo, m depanse anpil kòb wi, men. Mwen te depanse milyon, ou pa ka jwenn rezilta, Bondye pa gen, Bondye p ap depanse yon goud pou fè sa. Epi w ap jwenn rezilta. Anben, ok, men, pa gen pwoblèm. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Lage sa nan men Bondye, ok? Ok, frè. Epi w ap jwenn repons. Dakò. Dakò. Mesye, pou m voye misye kot bòs la, mesye, bòs la pa ka fè yo, mesye. Se sa, lòt lechwa non. Aprè Bondye pa gen anyen k ap ka fèt pou li ankò. Pa gen anyen. Paske bòs la, m konnen bòs la pa manje anyen frè. E lè l voye yon moun, li tou prepare. Si w wè l ba w yon zam pou al fè yon aksyon, zam nan tou moute. Si w wè misye pa jwenn rezilta, pa gen anyen. Sèlman Bondye. Misye mèt lage sa nan men Bondye. Banm di w verite, kòm ou te di m konsa ou gon biznis l ap mal mache. Ah, biznis lan pa byen mache men m pa fè lajan. Kòman m fè gon biznis m pa fè lajan? M ap mennen w yon kote wi, w ap prale? Kay bòkò. Kay bòkò? Wi. Sa ka pa bon, ale pou mwen. Epi pitit m ap mennen w pitit lè w rive. Èske w kwè si m al lakay bòkò sa biznis mwen an pa byen mache? Alèz mwen. M kwè tout bagay ap rezoud. Men nou ka va. Ale, ale, ale. Epi ok, m ap mennen w. Dakò.